Mèsi anpil Widiana Bourdeau pou sa w fè an. Ou monte sou chanèl YouTube mwen an paske w konn kòd lan, ou delete tout sa m te gen sou li. Ou delete mizik mwen an ki te nan 700 000 views lan. Sa k fè m wè se ou k delete li, se paske gen anpil videyo m te fè avè w avèk Gwo Veno a Dodo Degoutan, avèk Ricky, m pa jwenn yo sou chanèl YouTube mwen an. Ou mechant anpil. Menm ke m te avè w, nou pa ansanm ankò. Men m pa kwè w te ka fè yon bagay konsa. Widiana, se paske w te konn kòd mwen yo ki fè w fè l. E m pa gen pou m denigre w devan pèsòn. E m pa gen pou m sal ou devan pèsòn. Men, m swete w chanje moun ou ye a. Paske ou gen anpil kalite, men defo yo plis ki vin rann ou vin envivab. Mèsi anpil Widiana Boudon. Solo promo Haiti. Solo promo pral poste. Sun just fè vit. Solo promo Haiti. Solo promo pral poste. Kòm m tande m pa ka mete pyès moun deyò la m bezwen konn la si se pou manman m a manm koko manman m li ye mwen menm. M tande m pa ka met pyès moun deyò la. Sa pa fè anyen kite l. E kòm e pou koko manman m. Kote li? Kot kle a? Vin ouvè pou mwen. Kòm e pou koko manman m la ye, m ap wè sa. Solo promo Haiti. Solo promo pral poste. La pou koko manman m li ye, m pa ka mete moun deyò. Bon, m ap wè fwa sa si Widiana li menm p ap bay vi l yon lòt direksyon, si Widiana p ap chanje konplètman, si l ke li p ap chanje lavi li apre tout sa ki pase sou entènèt la. M pa konnen si se bagay pou yo fè lajan yo, paske kòm abitid, Widiana toujou itilize mòd bagay sa yo pou li mete entènèt la cho pou l ka regle koze li menm ansanm avèk mari l. Mwen pa konnen si se sa k ap fèt oubyen si se yon bagay ki verite oubyen si se blag jan ke yo konn abitye fè l la. Men nou kapab wè Kelly li menm te soti yon mizik ansanm avèk Widiana e anpil moun te renmen l e anpil atis TikTok te renmen l, yo te fè TikTok ansanm avèk li. Ebyen Widiana li menm nan moman ke li gen pwoblèm ansanm avèk Kelly, li moute sou chanèl li a, li siprime l. Mwen pa vrèman dakò avèk jès sa. Men, byen petèt se emosyon ki fè Widiana aji konsa. Kelly tou, li pa byen fè. Lè ou te ansanm avèk yon moun, ou pa avèk moun nan ankò, ou pa dwe bay fanmi w dwa ap joure moun nan, ap di Widiana tout betiz sa yo. Nou kapab wè kote Widiana te poste yon pakèt mesaj kote ke yon sè mesye a ap joure l, di l yon pakèt vye mo sal ki vrèman vrèman pa bèl ditou. Ebyen apre sa, Widiana li menm te wè se nan fason sa ke li kapab vanje ansanm avèk Kelly, paske a chak fwa ke li pral gade videyo sa sou chanèl ex li a, sa kapab ba l pwoblèm, li pa t wè lòt solisyon ke siprime videyo a nèt. Widiana li menm antanke jèn fi, mwen twouve ke li gen kè pou li damou twò fasil. Ok, li damou twò fasil. Paske m ap di w sa byen, si ke yon fi ka rive nan nivo pou l ap fè, pou l ap ekri non yon gason sou li, se paske l renmen nèg la, se paske l damou nèg la ki fè li ka ap ekri non l. Chak nèg Widiana ekri non l sou po li, ebyen, nèg sa fin kite Widiana, Widiana fè yon maji gridi sou kò l pou l efase non moun sa. M twouve w kòmanse ou fè twòp grimas Widiana, hein. A ki pa ka ekri non gason sou po w, ou ta ekri bagay la yon kote ki kache, li ekri li nan lestomak li oubyen li ekri l yon kote ke moun kapab wè pi fasil. E nan bagay sa, Widiana prèske fin sal tout kò l nan efase non gason sou po li. Sa vrèman pa fè sans. Yon premye nèg fè w sa, yon dezyèm nèg fè w sa, ou still kontinye ap fè sa chak jou, li pa bon. Kilè Widiana te gentan renmen avèk Kelly? Kelly pa papa pitit ou, li pa mesye marye w, li pa ko fè anyen ansanm avè w ki serye pase sa pou gentan ap mete non l an gran lèt sou ou. Hein? E jan ke li parèt la, se dèyè popilarite ke li te vini. Daprè manzè Carole, ke li li menm li manje ni fanm ni gason. Ke li manje ni fanm ni gason. Ou fanm w ap pase, ou gason w ap pase. Ou voye l ba medya. W ap pase. Alò ke li pa gen pitye pou pèsòn moun. Se poutèt sa m moute live. M pa t ap janm moute live. Widiana te vrèman Wè m te kite, m pa t ap janm moute live, m pa t ap janm di anyen. Se pou sa w fè a ki fè m moute live. E menm ke m moute live, m p ap blaze w. E m p ap janm nan nivo pou m blaze w. Si m blaze w, m blaze tèt mwen. Paske m te lan vi w, ou te enpòtan pou mwen. Si m fè tout tan, m fè 9 mwa avè w, si m fè tout tan sa avè w, se paske w te bon pou mwen. Ok, m pa gen pou m vin blaze w, pou m di Widiana te dis li dat. Non. M sèlman vini pou m eklèsi yon bagay. Men fò w pran tèt ou tou. Ou se yon jèn fi. M di w pa ka plede pase nèg detanzantan w pase yon nèg, detanzantan w pase yon nèg. Li pa bon pou ou. Ou gon move renonmen sou rezo sosyo. Ou gon move repitasyon sou rezo sosyo. But m vle kanpe avè w. Byen ke ti difikilte, moman ti pwoblèm yo vini, but Widiana ou ka konprann. Ou ka konprann ke li se pou ou li ye, ke li te vle w. Malgre w imilye m, ou di konsa e dèyè views m te vin ye lanmou, o e dèyè fanm Etazini m ye. Ou wè, ou pa janm antre nan kontak mwen pou wè m a yon fanm Etazini m ap damou, ou wè m a yon fanm Etazini m ap pale. Jamè, ou pa janm wè bagay konsa. E pa gon fanm Etazini k tou ka di pandan m avèk Widiana, m te antre nan kontak li, m t ap pale avè l, m t ap koze avè l. Non, m pa janm fè sa. Èske w konprann? Ou di konsa e views m te vin dèyè. Gad si m te vin dèyè views ou ban m kote pou m te ale lontan sa. Menm 6 mwa m pa t ap fè avè w. M still rete avè w. Kounya w di, ou di tout bagay sa. Ou imilye m baz. Ou imilye m devan moun. Lè m kanpe pou ou, n al nan yon pwogram, m ap pwoteje w. Pou ti nèg la arive leve men sou li jiskaske li mande li kite. M pa bezwen konnen si se dan e bòz oubyen sa Widiana ap regle a, m pa konnen. Men si se ta sa, m ap dezabòne avè l tout kote. Fwa sa, m p ap pran sa nan men l. Mwen vrèman renmen l. Fwa sa, bon, anfen, m ap resi pa renmen l ankò paske Widiana fè twòp grimas sou entènèt la. Toutan w grimas, grimas fè moun ap sal ou. Men kounya la, gen yon moun ki fè konnen si pwèl Widiana pa t grenn, li ta fè Widiana kado lajan pou l kapab lwe yon lòt lokal pou l mete estidyo l la. Sa vrèman tris antanke jèn fi, tout moun pa respekte w, granmoun pa respekte w, timoun pa respekte w. Pa bliye abòne avèk chanèl mwen an si w nouvo. Tchaw, n ap tounen ankò pou yon lòt videyo. Babay.